Finalman, e mwen menm gen de bagay m poko ka konprann, paske m ka konprann ke nou gen tout defo yo, mesye. Nou bay manti, nou kriminèl, nou vòlè, nou dilapidatè. Men omwen la, ann fon kanpe la. An pou jan ke lemond, de manyè jeneral, ap pran de mezi atravè gouvènman yo, atravè responsab yo, pou yo evite ke kowonaviris swa antre nan peyi yo oubyen si l antre deja, yo pran de mezi pou anpeche ke li tiye popilasyon an. Alòske nou menm isit, sa pa menm di nou anyen. Jovenel Moïse, kòm yon prezidan enkonpetan, kòm yon enjenyè izipatè, li pa janm pran de dispozisyon. Fwa sa genlè li poko janm pase enstriksyon a lapen vòlè parèy li. Paske finalman mesye nou nève moun. E m te di nou sa pèp ayisyen. PHTK e alye s'il le faut y ap pito ke se kowonaviris ki vin la k tiye tout moun ke pwosè Petro Caribe fèt. Ebyen m panse ke ak danje iminan sa ki pandye sou tèt nou antanke popilasyon k ap viv nan mond lan menm jan ak tout lòt popilasyon yo. Sa vle di nou gon peyi jounen jodi an la ki pa menm ka pran ka lafyèv, ti lafyèv senp ap touye moun ladann, m pa bezwen mande w si yon epidemi konsa ta vin isit kote ke machin ki fèt pou pran 3 moun, nèg isit fè l pran 6 moun. E lè ou menm antanke pasaje ou ta resi kanpe nan yon machin ou di sa pa posib, menm pasaje parèy ou w ap wè yo di w, a e tan w genyen, e prese w pa prese, e fou w fou, moun etnoloji sa yo, yo toujou, anben oke. N ap ban m rezon to ou ta ke nou s on pèp, ke tèt nou sa li fucked up. Ke se swa o pli wo nivo de leta, ke se swa ou menm senp sitwayen ki gen yon telefòn nan men w chak jou, ki pa regle anyen serye avè l, ki sèlman ret la sou rezo sosyo ap di e Martelly 5 an, e 2022, fè kaka, kòmsi w konnen w ap wè 2022 a. Anben oke. Men m panse tou, bagay kowonaviris sa tou, se yon moman pou yon nèg ta di tèt li, an, si bagay sa antre la, de tout fason la, n ap mouri. Men anvan n mouri an, ann fè yon jan avèk bann enkonpetan sa yo ki nan tèt peyi a. Ann trase yon egzanp sou yo. Paske w wè nèg yo pa sousye de nou. Nèg ki di yo boujwa yo, se veye y ap veye lòske bagay sa antre la, swa pou y al kache oubyen pou yo rale zam yo pou y ap tire moun, pou moun pa apwoche bò kote yo. Paske y ap fini pa kite pèp la nan won pou kont li. Paske nou pa gen lopital, nou pa anyen. Enben, men sa m t ap pale lè m te di nou koripsyon an, men kisa koripsyon fè. Lachin ou wè ki konstwi yon lopital nan 10 jou an, se paske kòb leta a te la, de twa grenn nèg pa t pran do gagote l. Kounye a la, si nou ta vin gen pou n fè fas avèk viris sa la, n ap oblije se nan mande ankò pou n ale, paske tout kòb la nan men Martelly, tout kòb la nan men Jovenel, tout kòb la nan men Jean Max Bellerive, tout kòb la nan men Lamothe. Yon popilasyon, yon peyi pa gen yon lopital de referans. N ap kòmanse konprann lè moun te konn ap di aba koripsyon, kisa yo te konn ap di. Bann nèg ki sou Facebook, ou konprann, gen k lòt bò, gen de nèg yo la depi w pale de PHTK yo prè pou yo manje w. Apa kounye a la, tout gouvènman an bon pè, prezidan yo an bon mè, prezidant yo, y ap pran swen popilasyon yo, y ap pwoteje popilasyon yo. Men ou pa wè ransè isit yo e kanaval yo bezwen fè. Ou pa wè gouvènman yo bezwen fè pou y al pote bòl ble yo Taiwan pou yo ka pot kowonaviris la pi vit. Pouse bourik nou Ayisyen. Pouse bourik nou. Nou gen pou n wè l. Wi, nou gen pou n wè l.